panse a timoun Lasalin yo. M tèlman te pè lè Solino, Okap, Okay, m fè premye pa. M grandi la Site Solèy. Pam TV. Bonjou, bonswa avèk tout super abòne Pam TV yo, ebyen nou pote yon bèl aktyalite pou ou konsènan Kolonèl Freeze avèk Aksan Fòs. Nan moman an la gwo diskisyon pete, gwo koze pale nan kesyon live nou sonje ki te fèt la, genlè nèg yo pa ka antann yo sou koze sa oubyen Kolonèl poko ka dijere deklarasyon nèg Aksan Fòs yo te fè, kote nèg Aksan Fòs yo te di ke se yo menm ki pwodui Kolonèl, se yo menm ki te ede Kolonèl fè mixtape li tou sa. Ebyen Kolonèl li menm te deside reponn nèg yo, jiskaprezan la se repons k ap bay, gwo divizyon nan mitan nèg yo. Nou pral pale w de aktyalite sa, n ap di w abòne avèk chanèl la, kòmante, gade ti videyo sa pou kapab wè kijan pou abòne. Avant de commencer, abonne-toi et laisse un like. Yon gran mèsi a ou menm ki abòne chanèl la, si ou poko fè sa n ap envite w fè sa kounya pou kapab rantre nan gran fanmi Pam TV an ki a 35 mil abòne e ki ap avanse toujou, n ap pwofite di w pataje videyo sa pou plis moun kapab wè l, kite yon ti kòmantè, kite avi pa w, se sa ki fè nou plis plezi, li kòmantè epi reponn. Donk jan nou te di l la aktyalite a se kisa l ye, se Aksan Fòs avèk Kolonèl. Kisa k pase 2 ti mesye sa yo? Ebyen 2 ti mesye sa yo oubyen gwoup Aksan Fòs la avèk Kolonèl nan diskisyon aprè live la pou yon kesyon de mande kòb oubyen pou yon kesyon de peye ke Aksan Fòs oubyen Mika ki nan Aksan Fòs te mande Kolonèl kijan bagay yo ap jere. Donk sa kreye yon divizyon, sa kreye anpil pale, e Kolonèl ap voye pwen, nèg Aksan Fòs yo ap voye pwen, donk se yon bagay tèt chaje nan moman aktyèl la la. Nou pral fè w viv yon ti bout videyo kote Kolonèl li menm fè deklarasyon l e li menm pale de dosye a, de tout aktyalite yo. Apre sa nou menm n ap vini avèk kòmantè nèg yo sou videyo Kolonèl la oubyen dènye aktyalite sa, kote nèg yo reponn, kote nèg yo di tout aktyalite oubyen kote nèg yo menm bay Kolonèl repons dirèkli. Ann gade ansanm sa Kolonèl t ap di. Konn istwa Kolonèl avèk Aksan Fòs e k ap fè anpil bri sou entènèt, di nou jodi a la e kòman relasyon Kolonèl ye avèk Aksan Fòs? But mwen menm m pa gen anyen avèk nèg Aksan Fòs but ou konprann, si tankou w ap fè yon bagay ok, Art Squad ap fè yon bagay avèk Rasta Fòkè. Men w pa ka pran l ankò pou w al blaze Rasta Fòkè. Ou konprann, m pa gen anyen avèk Big Nex, m pa gen anyen avèk Daddy, m pa gen anyen avèk Rocker. E Mika k pwoblèm nan. Mika se yon nèg ki gen gwo kè, kè misye grenn depi lontan mwen. Tou wi m di l. Kòman kè grenn nan? Lè w di kè misye grenn. Nan ki sans frè? Kè misye grenn bro. Ban m di w. E zanmi m ou ye, m pral jwe yon pwogram Sendomeng pou avèk Woody Woodboy. Men, nou ta prale lan machin. Men si pwomotè a ban m kòb pou m peye avyon, l di pou yo ka moute avyon pou yo ka pou moun ka plis vini. Sa di w ap peye, y ap peye avyon pou ou sèlman. Yeah. Ou konprann men w ta prale. W ap toujou pran machin ou ale pou n kwaze lòt bò a. Pa gen pwoblèm. Misye, yeah, misye pa ale, nou, misye tou fache avè m. Premye fwa wi, tou fache avè m. Pou yon ti avyon. Tou fache avè m. Nou fè prè de 3 mwa nou pa pale. Akoz de sa, Binex tou pa pale avè m pou misye. Ou ta wè yon bagay, bon nèg yo vin pale, Rocker pa vin nan bagay. Paske gwoup sa san prensip, e genlè e Rock e Mika avèk Binex ki gwoup la. Non men sa m wè tou, mwen Rocker toujou avè w tou. Paske Rocker, non, Rocker e bon konpè m. Ou konprann, men si gon gwoup, tout nèg k ap vin pale, tout nèg ap vin pale pou yo tande tout ide tout nèg. Ou pa ka vin met pase genyen, vin met lang, vin fè bagay, vin fè teyat. M pa vle tankou pyès nèg ap vin moute yo te pou mwen, manti ou pa t pou mwen. Non, tande, men fò eksplike moun yo bagay la byen. Mika. M ap pale avèk nèg sa yo paske yo pa janm gen lanmou lan kè yo vre. Ban m di w, m t ap gad bagay la Mika di konsa, o li, Aksan Fòs fè mixtape pou mwen. Si Aksan Fòs t ap fè mixtape pou mwen, m pa t ap atis. Bon, e plas mwen an Mika bezwen l t ap fè mixtape pou mwen. Non men eksplike, èske, non men, poko, Kolonèl ban m poze w kesyon ou ka reponn. Mika di yo fè mixtape pou ou, èske se pa vre? Te janm gen mixtape pou mwen menn. Moun ki peye mixtape pou mwen Ashley. Ashley. Bon Mika pa fè, m pa met Mika sou mixtape mwen menn. Li fè mixtape pou mwen. Bon pa sou mixtape la. Ki mixtape? M featuring avèk Daddy. Walker fè enpòtans mwen. Epi tou m fè mizik toutotan avèk Walker. Mizik m fè varye vaye nèt avèk Walker. Men m pa mete w sou mixtape mwen, ou pa sou mixtape mwen, m pa chante avèk Big sou mixtape mwen, m pa chante avèk Daddy. Non men si m konprann byen, gon pwoblèm vrèman. Frè m, pa gen pwoblèm non, e nèg sa yo ki gen pwoblèm avè m, paske nèg sa yo te toujou rayi m, yo ta vle yo pou nan plas mwen. Non men, non, tande, tande, kolonèl. Sa fè m di yo ta vle pou yo pran plas mwen. Talè, si w pa, ok, ban m di w. Si yo pa ta vle yo pou nan plas mwen, ban m di w, tande. Nèg yo ap vin pale konsa nan radyo a, yo fè stil nou pa menm. Ok, yo pa mete m sou mizik lan. M al kot Katò, nou t ale avè yo, yo chante. M al nan estidyo, yo chante sou mwen. M pa t atis lè sa? Yo chante sou ou, kòman chante sou ou? Lè w di chante sou ou. Ok, stil nou pa menm, yo fè l. Yo met Toby, jis kot Toby ye a, jis kot nèg yo ye a. Ou jije ke se sou yo te Talè, talè. Non, e pa sou mwen yo chante non. Men yo fè mizik la, m al sipòte yo, antanke gwoup bò lakay mwen, m la avè yo. M se atis tou. Yo te ka mete m sou stil nou pa menm. E pa vre? M pa egri, m chante, m bay bourad pa m. Ok. Yo fè e mizik ki di yo pa happy, veye, yo fè m al jous e Gran Gwav. M al nan yon klèb ki rele Bananye, m fè de 3 zèdtan m ap mache a pye. Kouraje, Mika te di sa, wi. Ap mache a pye. Men si m te egri nou, m pa t ap bagay. Men si tankou m pa t vle nou avanse. Si m gon ti atou, m ba nou l. Nou menm lè nou gon atou, n al nan kote nou pa janm mennen. Lè radyo m tande n ap pale. Men si Rasta Fòkè di, Kolonèl vin nan radyo a, m gentan di, Mika, yo gentan ban m yon bagay wi, nou ka nan radyo a pou n pale wi. Ok. Èske kolaborasyon ou te gen avèk Accent Force la pa t toujou byen mache? Èske te toujou gon pwoblèm ke moun yo pa t konnen? Te toujou gen divizyon an. Moun ki fè divizyon an, Binex pa janm. Binex sa gon pwoblèm avè m wi, li pa janm demoutre m sa. Tout pwoblèm nan e Mika. A vle di, Mika li menm, tankou ki pwoblèm ou konnen misye genyen? Ok. Bon, m ap fè yon live. M ap fè yon live. M te ka pa t mete nou. Nou pa t itil anyen nan live mwen an. Pa di l konsa, pa lage l konsa. Non, paske jan nèg yo pale a, si m mete nou nan live la, e poutèt Wòkè, paske Wòkè e bon konpè m, e Wòkè k ban m true love a Daddy. Nou menm yon pakèt bann trèt nou ye. Fò m tou di yo trèt. Trèt. Trèt makiye. Non, non, ban m di w. Ebyen mezanmi jan nou sot tande l la kolonèl pale kolonèl fè nou tout konprann kisa ki te pase li nan live la e ki pwoblèm li genyen pèsonèlman avèk nèg Aksan Fòs yo. Nou konnen gwoup Aksan Fòs la ki konpoze de 4 ti mesye yo ki se premye ak se Mika apre sa ou jwenn Benex ou jwenn Dirty apre sa ou jwenn Walker. Donk kolonèl di li menm li pa gen pwoblèm ni avèk Walker ni avèk Dirty. Donk pwoblèm li genyen se avèk Binex avèk Mika. Se 2 nèg sa yo ki te nan live la ki t ap pale de kolonèl la, se 2 nèg sa yo misye di l gen pwoblèm avè yo paske nèg sa yo egri l oubyen nèg sa yo gen pwoblèm de siksè pa l. Mezanmi rap kreyòl oubyen etchemay gen anpil pwoblèm nan moman an la, si n ap gade kòmsi jan 2 nèg sa yo te konn ap fonksyone te toujou konn nan videyo, ou menm nan tèt pa w, ou menm k ap swiv videyo oubyen ou menm k ap swiv nèg yo, Ou te kapab di e de boul grenn nèg yo ye, ou te kapab di e bon zanmi, bon kolòn, baz reprezante tout bagay. Men lè ke w ap gade yon ti ensidan pase, chak nèg gentan fè wout pa yo, chak nèg gentan ap di men kisa k pase, men kisa k pase. W ap gade pou yon ti mouvman, pou yon ti kòb oubyen pou yon ti live gentan gen tout bagay sa yo. Ou vin fè yon rezime de etchemay la, ou vin konprann ke etchemay la se yon bagay ki pyeje, etchemay la se yon bagay ki vrèman, vrèman dwòl. Epi nou pral fè w, nou pral li pou ou kèk, nou konnen ke aprè live kolonèl la, t ap toujou gen analiz, t ap toujou gen nèg ki reponn. Ebyen nou pral li yon premye e piblikasyon ke Benex fè li menm kote ke li menm li tag kolonèl oubyen li menm target kolonèl nan deklarasyon l lan. Men kisa ke li di. E pa sèl ak San Fòs sa rive nan biznis lan. Konnya m konprann lè anpil nan sa ki la avan m yo di yo pap k kenbe men atis ankò paske se konsa l toujou fini ak San Fòs still big empire. Donk se konsa ke misye li menm deside fè analiz pa l oubyen kòmante sou reyaksyon kolonèl pou l di ke ak San Fòs se li menm ki te kenbe men kolonèl e ak San Fòs ki mete kolonèl nan nivo sa. Donk kolonèl kounye a la panse ke l gentan pi atis pase yo, pi sipèsta pase yo. Donk nou ta pral jwenn yon lòt reyaksyon ankò de kolonèl ki ta pral reponn misye avèk deklarasyon pa l la. Ebyen kolonèl ekri pou l di travay fè m konn gou siksè. Mwen te toujou kwè nan tèt mwen paske lavi pa fè kado. Rayi yon moun k ap mennen. Travay pou fè siksè pa w. Ret branche, Gaby Show. Donk se yon show ke misye pral ladan l, men avan menm ke l al nan show a, l fè yon deklarasyon pou l di ke se travay li travay ki mete l nan nivo ke l ye a. Si w vle siksè ou menm se travay, n ap fè Kolonèl konnen ke nèg Aksan Fòs yo fè siksè, nèg Aksan Fòs yo fè hit, e hit nèg yo rive lwen, l ap difisil pou di yon moun Aksan Fòs pou l pa konn kiyès. Donk m pa ta wè poukisa nèg Aksan Fòs yo ta gen pwoblèm avè w si ke se baz yo ye, si se nan kolòn yo ou ye, pou yo ta gen pwoblèm de sa. Donk se te analiz pa nou sou aktyalite a konsènan Kolonèl avèk Aksan Fòs. Lè n ap gade tout bagay Kolonèl di se demonte, demoli l demoli nèg Aksan Fòs yo pou l moutre ke li menm se siksè l nèg yo gen pwoblèm avè l. Donk kòmante, kite avi pa w, di kisa w panse, èske bagay la te merite rive tout la? Èske Kolonèl gen rezon? Èske Aksan Fòs gen rezon? Kite kòmantè w. Tchaw! Loko loko nèg yo crazy. Rale may chaje junkie. Everyday nèg y ap smoke. Pouse lafimen la izin. Nèg yo fucking nèg yo stupid. Psikopat tankou Plede pouse kò l. M son dyab an pèsòn, ou pral resi wè kote m pouse kò l. L ap pouse kò l epi l al bay dèyè l pou BMW. Ou pa jwe èd pa ki Wendy ankò la pa gen BMW.